Bravo. M sezi, m etone. Sa w gen w ap kouri konsa, ka di m? On moun k ap kouri dèyè m la, m ap kouri. On moun k ap kouri dèyè w? E vre. Ou annafè? Non. Ou pa annafè epi moun nan nik mwen w la kouri dèyè w, ou tonbe kouri san w pa gen avè moun nan? Genlè jwèt l ap fè avè m. Ki jan de jwèt jwèt sa ye menm? Lago kache l ap fè. Epi w pa mete m nan lago kache sa? Vwala. M ta swete sa. Ok. Poukisa w bare m la menm? M wè w nik mwen wè m, ou kòmanse kouri. M wè w etone, ou sispèk. Non, m pa sispèk anyen non. Ou pa sispèk anyen pou nik mwen wè m w ap kouri. Ou panse m pa t wè w, ou di m on moun k ap kouri, k ap fè lago kache. Ki jan de lago lago sa ye menm? Sa pou fè m vin dèyè w. Soko, pa vre? Wi. Ou gen rezon ke mwen t ap kouri a. Sa ou di m fè nan zòn nan, ou konnen? Anyen, ou pa fè anyen. Mwen se Chichi, kouzin Debès. Kòman Debès ye? Kòman Debès ye? Debès mouri. Aktyèlman la, l ap repoze an pè. Nan kisa li mouri zanmi? M pa konnen. Epi tou, m pa gen tout sa yo pou m di w. Nou panse Debès pa t pale m? Debès te pale m anvan l mouri, m te jwenn avè l, li te esplike m tout bagay. Epi tou, m pa gen pou m di w anyen nan sa l te di m yo. Ou konn sa m ap fè w konnen? Wè moun ki touye Debès yo? M pa bay plis ke 2 semèn. Moun sa yo gen pou yo ale kote Debès ye a, youn dèyè lòt. 2 semèn sèlman. Yo prale kote Debès la. Si Debès antò, li byen kote li a, men si li pa antò, sa p ap rete konsa. Sa di, yo voye w vin kote m menm, pa vre? Pyès moun pa voye m kote w. Apa m fenk mande w si te pa Soko w di m wi. Enben e Soko menm. Enben wi, m byen pale w wi, anvan Debès te mouri, li te pale m tout bagay. Enben. Pou li menm, li panse m pa konprann jan de aksyon sa yo l ap fè a. Hum! Kè m fè mal pou li wi. Li tande Chichi a, woy woy, li poko konn kiyès ki Chichi. Li nèk man wè m l ap kouri epi l ap ban m manti ankò wi. L ap fè lago kache. M ta swete pou li mete m nan lago kache sa epi pou m byen jwe jwèt la ansanm avè l. Eh! Pa yon pa bwa non mesye. M genlè pral mouri tou. Ati la, m fin wè gwo manman an, Sinski t ap pale m de li a. Epi lè fini m ap kouri tou kareman ankò. Li disparèt, li fin bare m ankò. Oh! Hum! M mouri. Fò m ta jwenn Sinski m esplike bagay sa. Oh! Chita pou mwen wi. Ya. Ap bwè kòb ou ava. Bwè sa. Kafe. Yon wap tib. A wè sa m ba ou menm nan. Nèg la, poze nou. Ap kraze fanm yo. Bwè sa, bay ti pastè k ap jere. Pastè k ap jere ou menm, pastè k ap jere menm, se lanmò k ap kraze m frè m. A mò, gen moun ki mouri? Oh, oh, lanmò pa nan peyi a menm. Ou pa t konn yon ti patnè ki rele Debès? Debès? Ou ka pa rekonèt misye paske. M pa konn moun sa non. Li mouri? Misye mouri. Sa k pase? Nan kisa? Ou konn jan zòn nan ye menm. Zòn nan pa bon menm non menm. Kèk nèg k ap fè gang. Bon, m te ka di w, misye pa t nan bagay gang men, sa vle di ou konnen depi nèg ki ap fè w ap enpeche yo, yo p ap vle wè byen pou ou. Ou konn yon ti bagay yo, yon ti bagay, ou pa konn Soko tou. M pa konn nèg sa yo non. Ou pa konn Sinski tou? M pa konn moun sa yo. Ebyen, misye mouri, nèg yo genlè. Sa vle di, jan w pale a la, lè w pale de nèg ap fè ou enpeche. Non, nèg yo genlè ap fè kèk vye bagay nan zòn nan ki pa pote yo byen, pote misye byen, epi misye menm jou sa rive. Lè y ap blame nèg yo bagay sa yo. Misye genlè te zanmi nèg yo tou. Bay epi lè yo wè jan nèg yo ap fonksyone, ou konn jan ayisyen ye, depi w ap mal fonksyone yo p ap sèvi avè w. Epi nèg yo vin arive, misye vin arive bay nèg yo vag. E nèg yo menm ki konnen misye ka al mete yo nan lari. Epi yo touye misye. Kote w mennen m la menm? Yo, sa w pase? Ou wè lòt jou lè ou te fin kite m bò bank lan. Oh oh. Sou kiyès m al tonbe ou menm? Gwo manman m wè k ap vini. Ki gwo manman? Gwo manman ou t ap esplike m de li, ou t ap di m ki t ap mete e t ap mande w pou mwen menm avè w la. Chichi? Li menm menm frè. Gade, yo. M fè yon bagay. M lage. M kouri, m kouri, m kouri. E! M tèlman kouri, m bouke, m ap fouti depoze. An mache m ap gade dèyè. Oh, a kiyès m al frape a gwo manman? Mèd! Sa m konprann, ban mwen. Si m ap kouri, moun nan al vin tann mwen devan. Sèke gen pouvwa, li disparèt. M vin wè m pa sa pou m di apa. Nan pale pale, la, ou sa m gen m ap kouri konsa. M di sa w konnen k pase, yon lago kache m ap fè. Ou pou m mete nan lago kache a. Li konnen, frè. Li konnen kisa? Li konnen mwen te touye Debès wi. Li di depi se moun ki konplis nan lanmò a, yo tout nèt ap pase. Wouy! Fò m mouri. Yon lòt manman pi fre ankò. Men moun pa rete nan zòn nan. Moun pa rete nan zòn nan. Ou konn istwa la wi. Wi. E pa kèl m konn trè byen. M pa konn tèlman konn misye trè byen. Ou tande pale de misye. Ebyen, stèy la. Stèy la mouri. M pa konn stèy la. M ap pase menn. M sot kot yon ledi nan zòn nan lòt bò a. Epi pandan m ap pase menn, m wè moun nan kouche atè a. Bay, m panse se moun k ap fè kèk, k ap teste kèk moun pou yo wè, sa vle di pou yo konn jan konpòteman moun nan ye, bagay sa yo. Jan m wè l kouche a, se tankou yon moun te ka di w, si yon nèg ki gen move lide, bagay sa yo, li te ka menm moute anwo, bagay sa yo, fè kadejak anwo, jan m wè l kouche a. Mwen menm, bagay sa yo, m konn pa nan bay vye voksal sa yo. M ale! M rive bò manzè, m gade l, m souke l, anyen pa pati. Ou konnen m konn tande granmoun yo di, depi w wè moun nan pa leve w grate plat pye w, grate plat men w, li ap leve. Sa genlè, sa ale nèt nèt. Mouri ou konnen mouri a menm genlè menm zonbi p ap mache. Pou jan m fè, m soufle, m ouvè je, anyen pa pati. Lè m wè sa, m di si yon moun parèt la, zòn nan deja se yon vye zòn ki pa bon. M di yo ka akize m bay sa yo, m lage pye m frè m. Men fò w veye kò w. Ah, mwen menm. Ay, gen dwa wè gen moun ki t ap asiste sèn nan bay sa yo, epi yo akize w. Ah. Pou kote m te ye a, pa t gen moun non men. Sa vle di nan raje w mouri? Nan wout, nan wout, m pa konnen sa l gen fè. Men sa k ap fè dezòd sa konsa? Ou fout mouri zanmi m nan. Ah, e pa bra non. Woy, woy, woy! Pito pa touye misye. Tout moun ki konplis? Wi. Èske m pa konplis tou? Li mèt te gen pouvwa, pase sa li te ka gen pouvwa. Twòp pou tè k ap poulòp sou li. Bon, m pa gen men pou m leve men sou moun. Twòp pou tè m ap fè manje, kòman li gen pouvwa? Bon, frape m al frape avè m, frape avè m tounen dèyè. Monchè, nan rèv ou ye la, monchè. Sa w esplike m nan se te nan rèv ou wè l, di m te nan rèv ou wè l. Ou ap pale a, ou annik wè l ap vini, ou pete kouri, epi devan li gentan tann ou, ou frape avè l. Frape avè l. Wè m tèlman sezi, m wè sa m di, on ti lari kache m ap fè avè on moun m ap kouri, o, o sa k fè m pa mete ladan. Mesye nèg la kapab, m sezi. Sa vle di manzè pa senp. Li pa senp non. Mwen menm, mwen menm nan zòn nan k malfektè m poko ka disparèt, sa vle di manzè vini l ap disparèt. Bon ok, pa gen pwoblèm. M t ap koze avè l, li pa t vle renmen avè m, enben kounye a m fout gen misyon pou li. Sa w fè? Pouvwa li ka disparèt. E lè w di m sa? Pouvwa e chèche, chèche li mete sou li pou li disparèt la wi. Mwen non sèlman m ap chèche mouchwa e pouvwa pou m disparèt, m ap fout touye manzè. Nan moman ou fè m sezi mwen gen lè lakay mwen m ap rete nèt. Lakay ou ap rete? Enben ou pa dog boy vre. Ou pa malfektè vre. Ay di w pè sa? Ay di w touye 2 bès ou pa ka touye ti manzè tou? Ay di w pral sere pou ti manzè? M te ka touye vre rès ti poud m te genyen an. M pa wè non. Men ban m di w yon bagay. Kòm manzè. W ap tande m? Kòm manzè deja, se kòmsi m te ka di w se avèti vin avèti w. Mwen konsèy mwen pou ou, mawon m t ap fè w mawon pou kite zòn nan. Aprè 2, 3 mwa, aprè tout bagay menn wa vini menn. A di si w mawon li p ap gen kontwòl ou. Pap gen kontwòl mwen e 2 bès. Kaka deja mouri epi wap di sa? Non e pou m byen di li ta mawon tou wi. Li ta mawon pat wè e zanmi lan m tal mande. Menm zanmi lan m tal mande pou li a, li pat wè. Wap mawon oubyen wap rete pou mouri? Mwen depi ou fin mouri m pa konnen w non. M poko konnen papa, mwen yo mwen mal lakay mwen papa. Jeto papa. Pa konnen non ou konn frè la te malad bay sa yo. E misye kòman ye? M pa pran nouvèl misye menm. M pa pran bon e sè la ki te ka ban moun nouvèl bon men sè la vin tonbe mouri. Apre sa frè la pou m ta mande m pa wè misye. Tèt chaje. Yo lanmò a kraze moun wi frè m. Monchè. Apre sa menm. Se ti jèn wi kap tonbe. Kòman wap jere ledi yo la frè m? Nan ki ledi ou ye la avèm la menm? Granmoun ki nonm ou menm? Granmoun ki nonm ou pa kipe zo fin di ou pa chache di. Granmoun ki nonm ou wè ti chapo ou wè sa yo. Ah depi moun met chapo granmoun ou ye? Granmoun monchè. Men yo, nouvèl la m te pase ba ou menm. Ebyen lago nou fò frè. Ou pa rete non. Ya, veye kò w avè nèg yo. Ah, ok frè. Tonnè kraze m pa ka konprann sa misye di. Tonnè boule m. M pa fout kwè sa misye di. Manzè disparèt. E pa fout vre monchè. Bon mwen m tap fout koze avè li pat vle renmen avèm bon kounya m fout gen plan pou li menm. Kòm se sou Soko li rive, li poko konnen. Li poko konn se mwen ki Sensi a. Li rive sou mwen lap vin banm deran, map fout dèd li mwen. Mwen menm jan djab mwen fout bezwen moun pou li manje, map fout fè twòp pou tè manje monchè. Mwen menm. Li gen pouvwa lap disparèt. Sa k anpeche nan disparèt konsa lè lap pase anlè ma tou fout fè solèy boule anlè. Ma fout fè solèy boule devan anlè. Mwen Senski kriminèl ki di sa. Ok pa twò lontan e gen pou li dekouvri kiyès ki Senski a. Paske m konnen moun nan zòn nan e fèzè yo ye. Lap jwenn kiyès ki Senski a. E ma fout montre l. Mesye, pou de bèf se te konsa pou l mouri. Lanmò a fè m mal, li fè m mal. Kouzen m mouri yon sèl fwa, mwen menm pale nou pa gentan pale, li mouri. Sa k touye m nan, nan bouch moun m ap aprann ke kouzen m mouri. Antouka. Bonswa. Kòman w ye? Byen. Poukisa? Minit mwen an pase san moun pa janm resevwa m. Ok. Di m non. Ou te wè Soko? Ya, m te wè. Ou satisfè kounya? Wi. Tout bagay fini kounya? Tout bagay poko fini, men m te wè Soko. Sa pou m te di avè l la, m di l li. Ok. Apre sa, di m non, ki rezon ki fè w pa anfòm nan? Ou sonje de kouzen m m t ap pale w la? De Bès? Ya. Lòt fwa, pandan m ap pase, m jwenn de ti mesye. Epi, m ap pale avè yo si yo konnen moun ki Sensky a. Y ap pale avè m. Se nan bouch ti mesye yo m ap aprann de Bès mouri. Kòman w ta vle pou m ta anfòm? An! Tèt chaje. Ou pa t konn si l te mouri? Non. Èske w te konnen? M pa t konnen. Ta sanble m konnen menm lè avè w? Lè se sa k fè w pa anfòm nan? Ya. Ok. Pou m byen di w, m la pou ou nan nenpòt sikonstans. Paske m renmen w anpil. Ou kwè m pa ka ede w? Kisa w ka fè pou mwen? Bon. Kòman w ta renmen revanje avèk lanmò a menm? Kòman w ta renmen fè sa? Mwen menm sa m ta vle fè, kòm ti mesye yo fè m konnen se nan poud de bès mouri, m prale, m pral kay yon gangan, epi m ale pou m fè sa m konnen pou kouzen m. Dayè m pap kite sa konsa. Men èske w gen kòb? Paske bon gangan m konnen se chè anpil wi. Kòb pa ka rete m. Kòb pa ka rete w? Non. Ok, ban mwen. Kilè m te ka ba w randevou la? Èske w ap disponib demen? Wi. Demen dimanch, èske w ap disponib? Wi. Granmoun ki nonm ou? Bon, m di m ap disponib, se mwen menm ki bezwen, se pa ou menm ki bezwen, ou jis ap ede m, epi pou te di m yon bagay. Ok. M deside ede w. Ou konn poukisa? Paske m renmen w anpil. Ok, mèsi. Men avan m ede w fò w ta di m ou mennaj mwen. Ou pa menm bezwen tounen sou sa ankò, dayè m te pale avè w deja. Te pale avè w deja. Si w mennaj mwen yon pwoblèm? M pa di l yon pwoblèm, men m plis renmen lè m pale avèk yon moun pou konprann. Jan m konprann ou di m ou renmen m nan, m ta vle tou lè m pale avè w m di yon bagay pou w konprann mwen tou. Ok. M vle w pwomèt mwen ke aprè sòti m ap sòti avè w la, aprè gangan m ap fin montre w la, m vle w di m wi w ap mennaj mwen. Ok. M ap mennaj ou aprè w fin ede m. Ou kwè w pa peze dwèt pye w nan sandal la? Non, poukisa w di sa? A ou ka di wi epi w sèmante a dwèt pye w. Non, m ap mennaj ou aprè w fin ede m. M ap mennen w kot yon gangan ki rele Ajimal. Depi w vin chèche w pa ka pa jwenn. Woy! Men zen! Se kounya bagay la pral konplike. Men Sensky fè Chichi konnen l ap mennen l kay yon gangan ki rele Ajimal. Èske Sensky se pa sou blòf li ye? Oudimwens, èske se paske l renmen Chichi ki fè l ap fè sa? Sensky tèlman smat, li fè Chichi al rankontre avèk Soko. Chichi avèti Soko kèk bagay. Soko ki santi bagay yo p ap dous pou li, li rejwenn Senski. Li esplike kòman sa pase antre li menm ak Chichi. Senski fè konnen olye Chichi ta met lavi l an danje, l ap touye l. Likson ale kot Nodji, l ap esplike l sa k ap pase nan zòn nan konsa. Nodji pa ka konprann sa k ap pase an, paske detanzantan li tande yon bagay. Zanmi m, ret branche sou chanèl la. Ou p ap regrèt. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Pa bliye se yon trè bèl istwa. Frè m kriminèl.